What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a, nou pral fè yon bagay ki diferan. Nou p ap li Bib la jodi a, nou fè yon ti mete Bib la de kote. Men jodi a, m ap envite w pou w kapab fè yon ti refleksyon ansanm avè m. M ap mande w pou w kapab prete m imajinasyon w pou nou kapab fè refleksyon sa ansanm. Nan tout istwa lèzòm, lèzòm pa t janm sispann imajine. Yo te toujou konn ap imajine kòman yon seri de bagay ye, ki posiblite ki genyen, ki fè gen yon seri de fenomèn nan mond lan, e se tout rezilta imajinasyon sa yo ki vin ban nou sa nou rele Bib la tou. Te gen yon lè, lèzòm te panse ke te gen yon sèl planèt. Yo te panse se te sèlman planèt tè a ki te genyen e ke pa gen okenn lòt bagay ankò e ke tout bagay te au centre de la terre. Men apre anpil rechèch, nou vin dekouvri ke pa gen yon sèl planèt. Gen plizyè lòt planèt. Planèt tankou Jipitè, Satin, Venis, etsetera. Te gen yon lè tou, lèzòm te panse te gen yon sèl sistèm solè. Alò, tankou nou konnen sa deja, sistèm solè la se ansanm planèt yo ki ap fè wonn solèy la. Men lèzòm vin dekouvri ke pa gen yon sèl sistèm solè e ke gen plizyè sistèm solè. Sa vle di, pa gen yon sèl solèy, gen plizyè lòt solèy ki gen lòt planèt k ap fè tou de yo menm. Lèzòm dekouvri ke gen plizyè planèt, yo dekouvri ke gen plizyè sistèm solè. So yo di, bon, petèt ke pa gen anyen ankò. Petèt ke tout bagay kanpe la. Apre anpil rechèch toujou avèk imajinasyon lèzòm, nou vin dekouvri ke ansanm de sistèm solè sa yo konstitiye sa nou rele yon galaksi. Donk, lèzòm panse, oke, bon, la nou jwenn ke n ap viv nan yon galaksi e ke petèt ke se tout sa ki genyen. M pa kwè gen lòt bagay ankò. Imajinasyon lèzòm avèk rechèch ke yo fè, yo vin dekouvri ke pa gen yon sèl galaksi, men gen dè milya de galaksi. E ke ansanm de galaksi sa yo, yo konstitiye sa nou rele linivè. Imajinasyon avèk rechèch kontinye ap fèt, ki vin rive an 2024, lèzòm vin reyalize ke nou pa gen yon sèl inivè, men gen plizyè inivè. Se sa k fè sou chanèl sa, m ap toujou envite nou pou nou kapab poze kesyon, pou nou kapab kesyone tout bagay. Paske kiryozite lakay nou, se yon bagay ke nou fèt avè l. Nou bezwen de konvèsasyon ki kapab stimile nou entelektyèlman, pou kapab fè nou panse, pou kapab fè nou reve kòman nou ta vle mond lan ye. Nou tout konnen tan se yon bagay ki presye. Tan tèlman presye ke Ameriken yo menm yo di w, time is money, tan se lajan. Poukisa tan an gon sèl direksyon, ki se avanse vè lavan? Nou toujou tande ap pale ke n ap viv nan yon mond tridimansyonèl, ki vle di nan yon mond twa dimansyon. Nan sans ke nou gen dimansyon wotè ki pèmèt nou monte oubyen desann, nou gen dimansyon lajè avèk longè ki pèmèt nou fè adwat, nou fè agoch, nou fè devan, nou fè dèyè. Men poukisa, menm jan ke nou kapab move, nou kapab entèraji avèk espas la, poukisa nou pa kapab entèraji avèk tan an de la menm manyè? Nan lekòl, yo aprann nou ke tan an relatif. Nou kapab wè sa, plizyè peyi yo gen lè ki diferan. Avèk sa nan imajinasyon nou, an nou imajine de timoun ki se de jimo. Yonn rele Joe, yonn rele Jack. Men an nou imajine ke timoun sa yo, yo diferan de jimo ke nou konnen yo. An nou imajine timoun sa yo, pandan ke yo jimo, men tout eksperyans ke yonn fè, lòt la ap fè l tou. Tout sa ki rive yonn, l ap rive lòt la tou. An nou imajine ke yo pran de timoun sa yo, yo kite yonn sou tè a, epi yo pran yon lòt, yo voye nan yon lòt planèt. Yon lòt planèt ki lwen de tè a, kote ke tan an diferan de tan ki gen sou latè a. An nou imajine ke yo voye Jack sou planèt sa. Men, lè Jack rive sou planèt la, li reyalize ke chak inèdtan ki pase sou planèt kote li ye a, li egal a 10 an pou planèt tè a. Sa vle di sou chak inèdtan ke Jack fè, Joe li menm, li gentan 10 an gentan pase pou li menm. An nou imajine ke Jack fè sèlman 5 èdtan sou planèt la. Lè Jack retounen, l ap jwenn ke Joe gen 50 an, men poutan Jack li menm, laj li pa avanse vrèman. Sa t ap fè ke lè Jack rive, lefèt ke tout sa ki rive Joe, l ap rive Jack, Joe t ap ka esplike Jack nòmalman men tout sa k pral rive nan lavi l. Li t ap ka di men lè w gen 15 an, men kisa w pral gen. Lè w gen 20 an, men kisa k pral rive. Lè w gen 30 an, men kisa k pral rive. Ou konn sa k fè li t ap ka fè sa? Se paske li menm, tan an te gentan pase pou li deja. E ke li te gentan viv bagay yo deja. E lefèt ke nenpòt sa k rive l ap rive lòt la, se kòmsi li gen yon timeline de tout evènman ki pral pase nan lavi jimo li a. Alò, malgre ke m te mande w pou kapab prete m imajinasyon pou n te kapab imajine senaryo sa ansanm, men sa se yon bagay ki fezab, se yon bagay ki reyèl, paske tan an irelativ, e ke yo dekouvri ke si w ta va gen chans pou te ka vwayaje menm yon ka de la vitesse de la lumière, tan an pou ou l ap ralanti pa rapòt a moun k ap viv sou tè a. Sa ki prezan pou ou, li kapab pase pou yon lòt. A chak fwa ke w voye zye w, ou gade nan lespas, ou gade etwal yo, ou gade solèy la, ou gade planèt yo, tout sa ke w wè nan espas la, ou sèlman ka wè yo fason ke yo te ye dans le passé. Donk, chak fwa ou gade yon etwal nan syèl la, ou pa wè etwal la fason ke etwal la ye nan prezan. Ou sèlman wè etwal la fason ke etwal la te ye. Se fason sa etwal la te ye, sa gen 10 000 an, sa gen 15 000 an. Pa egzanp, si nou pran solèy la, a chak fwa ke w ta gade solèy la, byen ke m konnen ke se pa yon bagay ki fezab pou nou kapab gade solèy la, paske limyè ki soti nan solèy la, li pa bon pou zye nou e ke li ka ban nou pwoblèm. Men, si w gen posiblite gade solèy la, chak fwa ke w wè solèy la, ou sèlman ka wè solèy la 8 minit fason ke li te ye deja. Sa vle di ou sèlman kapab wè 8 minit dans le passé. Paske limyè solèy la pran anviwon 8 minit pou l kapab rive sou latè. An nou retounen nan imajinasyon nou ankò, sou Joe avèk Jack. An nou imajine ke Jack pa te retounen sou tè a, men Jack, olye ke li retounen, li ale nan yon lòt planèt ki pi lwen toujou, an nou di yon lòt inivè. Men, kote l ye a, li still gen aksè pou l kapab wè frè l la, pou l kapab wè lavi frè l la. Nan pèsepsyon Jack, li ta pral wè ke lavi Joe tankou se yon movie pou li menm, tankou se yon sinema ke l ap gade. Ann kontinye kite imajinasyon nou travay. An nou imajine ke Jack, li ale nan yon lòt inivè ankò, e ke nan inivè sa, li gen posiblite pou l kapab entèraji avèk tan an, nan sans ke li pa sèlman ap gade yon movie, li kapab fè bak pou l kapab wè yon bagay ki te pase, li kapab avanse pou l kapab gade lavi frè l la. Se kòmsi m ta di w nan inivè sa, tan an vin tankou lespas, tankou lè w voye zye w nan syèl la. Ou kapab voye zye w adwat, ou kapab voye zye w agoch. An nou imajine ke tan an se konsa l ye pou li nan inivè sa. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa nou kapab sonje le passé? Nou ka sonje tout bagay ki te pase nou, men nou pa ka sonje le futur. Nou pa ka sonje kisa ki pral rive nou. Si Jack te fin gade lavi frè l la, tankou se yon movie vrèman kote ke li te ka avanse, li te kapab fè bak, Si Jack ta gen posiblite pou te retounen sou tè a, li t ap ka non sèlman sonje le passé, li t ap sonje men tout sa ki te pase l, men li t ap ka sonje sa nou rele futur la tou. Li t ap ka sonje tout sa ki pral rive l. N ap kontinye fè imajinasyon nou travay. An nou imajine ke Jack ale ankò nan yon lòt inivè ki pi lwen toujou. E ke nan inivè sa, li pa sèlman ka gade lavi frè l la tankou yon videyo, men li gen posiblite pou l kapab chanje kèk bagay. E ke chak sa ke li chanje, li kapab wè tout timeline de evènman ki pral pase yo. Si Jack ta gen posiblite pou l kapab vin viv sou tè a ankò, li t ap gen posiblite pou l te kapab wè tout konsekans ki t ap gen a chak desizyon ke l ap pran. Jiska mentenan, tout imajinasyon sa yo ke n ap fè a, nou imajine ke tout bagay gen yon sèl pwen de depa. Nan sans ke Jack gen yon pwen de depa ki se manman l avèk papa l ki te bay nesans a li menm. Men an nou imajine ke Jack rive nan yon inivè kote ke li kapab altène pwen de depa sa yo. Kote ke li kapab gade ke, an nou di si manman l ak papa l pa t rankontre, kòman bagay yo t ap ye? Si Jack te yon Ayisyen, Jack t ap gen chwa pou l kapab gade si l te fèt nan paran ameriken, kòman vi l t ap ye? Si l te fèt nan paran fransè, kòman vi l t ap ye? Paske pou chak desizyon, toujou gen sa yo rele yon suit devènman ki swiv li. Sa nou rele yon timeline. Se menm jan, si yo pa te pran nwa ki te esklav ann Afrik pou te vini Ayiti, jounen jodi a, ou pa t ap gen sa yo rele Ayiti. T ap gen yon lòt istwa, t ap gen yon lòt bagay, te ka gen yon lòt nasyon. Se menm jan tou pou lavi pa w, tout desizyon ke w pran, yo kapab afekte tout timeline de lavi w, tout suit devènman, bagay ki pral pase pou lavi w. Poukisa tout bagay sanble ap prale vè lavan? Men e si ke se pa t just yon santiman, men poutan tout bagay te reyèlman ap prale vè lavan, nan sans inivè la vrèman ap prale vè lavan? Nan dekouvèt ki fèt nan dènye ane sa yo, yo dekouvri ke inivè la ap sibi sa yo rele yon ekspansyon, nan sans l ap elaji. Donk, de pwen ki te egziste nan yon menm espas, apre yon kantite tan, li vin gen plis distans antre de pwen sa yo. Pa egzanp, si w pran yon lastik, ou fè de pwen ki tou kole sou lastik la, epi ou pran lastik sa, ou detire lastik la, w ap vin wè ke de pwen sa yo, li vin gen yon gran distans antre yo. Men poutan, si w lage lastik sa, de pwen sa yo ap vin rapwoche ankò. Sa pouse lèzòm a imajine ke E si, just e si, ta vin rive yon lè ke mond lan sispann pran ekspansyon, mond lan sispann elaji, menm jan avèk lastik la, e ke fòs sa ki ta va fè mond lan elaji a, li just lage, li just sede, e ke mond lan ta va ap ratresi nan menm pwen de depa yo, menm jan avèk de pwen yo ke nou te fè sou lastik la. An nou eseye imajine, kisa ki ta va rive? Èske n ap gen yon inivè kote ke lòd dè choz t ap chanje? Nan sans ke tout bagay pa prale vè lavan ankò, men tout bagay ap prale ann aryè. Èske nou t ap rive nan yon mond kote ke ou fèt granmoun e ke w mouri timoun? Kite yon kòmantè pou mwen pou di m ki tip de inivè, kòman w panse inivè la t ap ye. M toujou panse ke mond sa ke n ap viv ladan an, Li pa sèlman sa ke nou wè yo. Gen anpil bagay ke nou pa wè ki jwe gran enpòtans nan mond lan, nan inivè la. E ke bagay sa yo ke nou pa wè a, yo pa de mistè. Yo pa, kòmsi m ta di w se de mirak. Se pa sa yo ye. Se just yon seri de bagay ki ap tann ke nou menm lèzòm ke nou dekouvri. E ke konesans nou poko grandi ase pou nou kapab dekouvri yo. Ou pa janm poze tèt ou kesyon poukisa rimòt televizyon kapab limen televizyon a distans. Ou pa janm poze tèt ou kesyon poukisa ou pran telefòn ou, ou fè yon apèl, ou rele yon moun ki jis Etazini pandan ke ou menm ou Ayiti e ke ou pale ak moun nan. Ou fè videyo chat, ou wè egzakteman tout sa moun nan ap fè. Donk tout bagay sa yo, yo pa mirak. Yo vini avèk konesans. E ke konesans sa yo, se rezilta imajinasyon lèzòm. Se rezilta kiryozite lèzòm. Donk nou menm Ayisyen, nou bezwen reveye kiryozite nou, nou bezwen reveye imajinasyon nou. Donk nan 2024, pandan mond lan ap fè tout eksplwa sa yo, nou menm, menm lè ke nou pa ka fè yo, men omwen, an nou keep up, an nou nan yon sans okouran de yo. Paske konesans bay pouvwa. Lè w gen konesans, epi yon lòt moun pa gen konesans, ou kapab itilize konesans sa pou w kapab manipile lòt moun nan. E se sa ke yo menm yo fè nou menm Ayisyen. Lòt peyi yo, ki gen yon seri de konesans, yon seri de bagay, e ke yo menm, yo just ba nou yon bib pou yo kapab toujou kenbe nou nan yon esklavaj mantal. Se la ke n ap mete yon fen avèk imajinasyon nou pou jodi a. N ap mande w pou w kapab abòne ak chanèl la, pataje videyo a, like videyo a, epi kite yon kòmantè pou nou. Pa janm sispann imajine, epi pa janm bliye sa. Kesyone tout bagay. Peace!